Bondye beni w. Pa ale non, videyo sa ap vrèman enpòtan pou ou. Kòman pou w priye? Kòman pou w fè yon priyè pou l efikas epi pou priyè sa a egzose? Paske dèfwa n ap priye epi se kòve n ap fè. Gen anpil fwa w ap priye, w ap plede fè kòve paske w mal priye. Gen yon fason w priye, priyè w la se difisil pou l egzose. Dabò, premyèman, lè w ap lapriyè, priyè a dwe fèt avèk lafwa. Paske Jak premye le vèsè 6 a 7, li di yon moun k ap priye Bondye avèk dout nan kè l, san lafwa, moun sa a tankou yon vag lanmè ke van ap pote ale de bò. E nan vèsè 7, nan Jak premye a, li di w yon moun konsa pa bezwen menm imajine ke l ap jwenn kèlke choz nan men Bondye. Premyèman, lè w ap priye, ou dwe kwè ke sa w ap mande a, w ap jwenn li. E dezyèmman, lè w ap priye, moun pa fè priyè tankou moun mouri. Lè w ap priye, fò w gen vi nan priyè a. Fòk priyè a gen vi. Se sa k fè, avan w priye Bondye, ou dwe mande gras Sentespri a. Mande Senyè a pou Sentespri akonpanye w. Paske lè w ap priye, ou pa konn kisa pou mande nan priyè vre. Ou pa konn kisa w ta dwe mande nan priyè a egzakteman vre. Paske l di l nan Women 8, le vèsè 26, li di, Ainsi l'Esprit nous aide dans nos faiblesses, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède pour nous par des soupirs inexprimables. Ou tande? Nou pa konnen kisa nou pou nou mande nan lapriyè. Se Sentespri a k pou entèsede pou nou. Lè w ap priye, di Senyè, men m ap priye w ke prezans Sentespri w la akonpanye m nan moman de priyè sa a. Pou priyè a gen vi, fòk Sentespri la. Paske nan Jan 6, le vèsè 63, Labib di w, C'est l'esprit qui vivifie, la chair et le sang ne sert à rien. Lè w wè w ap priye epi dòmi pran w nan priyè a, se paske Sentespri pa avè w. Lespri de vi a pa avè w tande, li di w se lespri ki vivifie. Tout sa w ap fè si w bezwen l gen vi ladan l, fòk Sentespri la. Lè w ap lapriyè, pou priyè a la gen vi, fòk Sentespri la. E se priyè k fèt avèk vi, avèk chalè, avèk antouzyas, avèk pasyon ke Bondye renmen egzose. Menm Jezi k Jezi, lè l te konn ap priye lè l sou latè, Labib di w l konn ap pouse dè kri. Ebyen, priyè w la l dwe fèt avèk vi. Nan Jak 5 le vèsè 16, Labib di w, c'est la prière fervente du juste a une grande efficacité. Èske w tande? Ou konn sa priyè fèvant la vle di? Ferveur, se yon bagay ki vle di chalè, antouzyas, pasyon, vi. Ou pa ka ap priye epi w tankou yon moun mouri. Lè w ap priye, mande Bondye gras Sentespri l la. Invoquez le nom du Saint-Esprit avan w kòmanse priye pou l kapab pote vi e pou l kapab ede w dan lapriyè. Paske se Sentespri ki ka ede w. Dèfwa ou ka panse w pral priye pou tèl bi, piske Sentespri ansanm avèk ou, ou wè w kòmanse mande lòt bagay. Ou wè w kòmanse mare baka. Ou wè w kòmanse chase demon, paske Sentespri la. Li gentan konnen ou nan nesesite pou chase demon, li pouse w a chase demon. Li gentan konnen w nan nesesite pou w kraze espri aksidan, pou w mare espri aksidan, pou w kraze konplo nan priyè la, li pouse w pou w kraze konplo. Ebyen, se sa k fè, lè w ap priye, fòk Sentespri la. E twazyèm bagay, lè w ap fè yon priyè, ou dwe respekte. Ou pa mande Bondye nan priyè bagay ke Bondye ba ou deja. Depi w ap mande Bondye bagay ke l ba ou deja, Bondye wè e simagri w ap fè. E makak w ap fè. Depi Bondye wè ke w ap mande l bagay ke l mete a dispozisyon w deja, sè ke w pa konn lapawol. Se sa k fè lè w ap priye, ou dwe priye ak lapawol. Si w bezwen priyè w yo efikas, chache konn lapawol. Paske nan lavi yon kretyen gen 4 etap. Premye etap la w aksepte Jezi. Dezyèm etap la w batize. Twazyèm etap la se fòmasyon de lapawol. Ou chache konn lapawol de Dye. Katriyèm etap la se le sèvis. Ou pa ka kretyen ou pa konn lapawol. Si w kretyen w ap priye ou pa konn lapawol, sa ap fè priyè w la pa efikas. Paske ou ka ap mande Bondye bagay li mete a dispozisyon w deja. Ou pa ka ap priye etanke kretyen, w ap pot Bondye plent pou dyab. Non! Ou pa ka ap pot Bondye plent pou dyab. Ou pa ka ap plenyen w ap di dyab rasyal pa vle w avanse. Sa a lè w parèt devan Bondye a sa ou nève Bondye. Paske nan Lik 10 le vèsè 19, labib di w voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Si Jezi gentan ba w pouvwa sou Satan deja, ou pa gen dwa ap mande Bondye sekou avèk dyab. Ou pa gen dwa ap parèt devan Bondye, se kòmsi w ap pot Bondye plent pou dyab, kòmsi dyab gen pouvwa sou ou. Dyab pa gen pouvwa sou ou. Ou te bay Satan pouvwa sou ou vre. Nan jaden Dedenn. Nou menm lèzòm, nou bay Satan pouvwa sou nou. Men Jezi vini, li repran pouvwa. Nan Matye 28, le vèsè 18, Jezi pral di w, Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Aprè Jezi fin resisite, sa a se premye pawol ke l di a disip yo. Tout pouvoir m'a été donné. Men kòman fè se aprè Jezi fin resisite, li di tout pouvoir m'a été donné? Se paske nou menm lèzòm, nou te transmèt pouvwa ki te nan nou an bay Satan. Osito ke nou te peche, nou te transmèt pouvwa bay Satan, Satan t ap domine sou nou. Men osito ke Jezi mouri, li repran pouvwa a e l transmèt ou li. Li di l repran pouvwa a nan Matye 28, le vèsè 18, e nan Lik 10, 19, li di w li ba w pouvwa pou w mache sou tout pwisans enmi an, pou anyen pa nwi w. Ou pa gen dwa ap priye kòmsi w ap plenyen, kòmsi dyab ap domine w. Ou pa gen dwa ap parèt devan Bondye pou w ap pot Bondye plent pou dyab. Bondye ba w pouvwa pou w domine Satan deja. Satan se anba pye w li ye. Se chase pou chase Satan. Bondye gentan di w kòman pou batay a Satan. Li gentan di w kòman pou batay a Satan deja. Li di car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Bondye ba w yon zam pou ranvèse fòterès la deja. Pa pot Bondye plent pou fòterès la. Nan Efezyen 6 le vèsè 17, Labib di w, li ba ou l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Zam pwisant sa ou genyen pou batay ak dyab la, li rele l'épée de l'esprit, ki se la parole de Dieu. Se sa k fè m di w, lè w ap priye fò w konn lapawòl. Depi w konn lapawòl, w ap ka chase edmi k devan w nan. Fòterès ki devan w nan, w ap ka ranvèse l. Ou pa ka ap lapriyè pou w ap pot Bondye plent pou maladi. Moun pa mande Bondye. Moun pa mande Bondye geri tèl maladi pou mwen. Paske Bondye gentan di w li ba w pouvwa pou geri malad. Ou pa mande Bondye bagay li ba ou deja. Nan Mak 16 vèsè 17 a 18, li di w, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront des démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, même s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal, ils imposeront les mains aux malades, et les malades seront guéris. Pa ap di, Senyè, Senyè, m pa ka sipòte. Non, poze men w sou malad la. Labib di w poze men w. Labib di w chase demon, pa pot Bondye plent pou demon. Labib di w poze men w sou malad, ou gentan gen pouvwa pou poze men w pou malad la geri. Ou pa mande Bondye sa l ba ou deja. Gen yon jan w ap priye, ou montre Bondye se kòmsi sakrifis Jezi a li pa vo anyen. Konnen Labib di, Il a pris nos infirmités et il s'est chargé de nos maladies. Piske Jezi te pran enfimite yo deja, li te chaje de maladi m yo, maladi k nan lavi m nan m ap kòresponn avè l dans le nom de Jésus. M ap chase maladi a dans le nom de Jésus. M pa pral pote plent pou li ankò paske Bondye ban m pouvwa sou li deja. Montay ki devan w nan, pa mande Bondye pou l chase l pou ou. Pa mande Bondye pou l kraze montay. Paske l gentan di w kòman pou kraze montay la deja. Nan Mak 11 le vèsè 23, Jezi pral di w, si w kwè nan li, w ap di montay la deplase, l ap deplase. Men Jezi pa di w, si w kwè nan li, w ap di l pou l deplase montay la. Se ou menm k ap deplase l avèk lafwa pa w. Men dans le nom de Jésus, w ap fè l. Men ou pa pral di Bondye deplase montay ki devan m nan. W ap pase montay la lòd. Menm jan pwofèt Zakari te fè l. Menm jan pwofèt Zakari te fè l nan Zakari 4 le vèsè 7. Li di, Qui es-tu grande montagne? Devant Zorobabel, tu seras aplanie. Li pa di grande montagne Bondye pral kraze w non. Men li di tu seras aplanie. Li pase montay la lòd. Ou menm montay ki devan w nan, pa ap di Bondye deplase montay sa a pou mwen Senyè, pa ap plenyen. Se pou w di, Qui es-tu grande montagne? Devan mwen menm entèl, site non w. Se pa ap plenyen pou montay la. Ou pa mande Bondye sa l ba ou deja. Bondye ba w pouvwa sou Satan, aktive pouvwa a. Bondye ba w pouvwa sou maladi, aktive pouvwa a. Bondye ba w pouvwa pou di montay la deplase, di l deplase. E lè ou fin di montay la deplase, il fo ke ou kwè l deplase. Lè Jezi fin di w di montay la deplase a, fò w kwè ke l deplase. Nan Mak 11 la nan vèsè 24, li di, C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Kwè ke depi w di montay la deplase, l ap deplase, epi w ap wè akonplisman pawòl ou di a. Ou gen pouvwa nan lang ou deja. Pwovèb 18, 21, li di w pouvwa lavi, pouvwa lamò, li nan lang ou. Matye 18, vèsè 18, li di w tout sa w mare sou tè a, li mare nan syèl la, tout sa w lage sou tè a, li lage nan syèl la. Ou gen pouvwa pou fè anpil bagay deja. Akonpli sa Bondye ba w pouvwa pou akonpli yo. Mande Bondye sa l poko ba w, sa l pa ba w pouvwa pou fè yo. Men pa mande Bondye sa l ba w pouvwa pou fè deja a. Paske ou gentan gen pouvwa nan men w deja. Egzèse pouvwa a. Mwen te kontan pot videyo sa pou ou. Se te avèk anpil plèzi. Pa bliye pataje l ak yon zanmi w pou ede l konn kòman pou l lapriyè. E mwen wè nou pa abòne ansanm avèk mwen. Mwen wè videyo yo ap gen 100 000 view epi menm 1000 abòne pa fèt. Abòne ak paj la pou w ka toujou jwenn konsèy biblik sa yo. Kite yon like nan videyo a e ekri nan kòmantè a glwa a Jezi. M renmen wè kòmantè yo bèl avèk glwa a Jezi. Bondye beni w.